La plus grande bénédiction du monde, c'est pas les États-Unis d'Amérique. Pastè, bon, gwo pwogram Biden nan, pa ta pale konsa, pastè. Ou ta on ti jan amelyore bagay la. Ban m redi sa ankò. Genlè byen ou pa t byen tande. La plus grande bénédiction du monde, c'est pas les États-Unis d'Amérique. La plus puissante richesse du monde ne se trouve pas dans le système démocratique ou bien socialiste, et cetera. Mais la plus grande richesse planétaire et la plus puissante richesse qui se trouve dans l'univers, c'est l'église de Jésus-Christ. Kite m di w, on moun ki pa pataje lyen an, ou se on mechan. La plus grande bénédiction planétaire et la plus puissante richesse qui se trouve dans l'univers, c'est l'église de Jésus-Christ. Lè legliz anlve, legliz de Jésus-Christ anlve, linivè tout antye pral konnen ki pwa legliz te peze sou tè a. Kit yon moun kwè l, kit yon moun pa kwè l, pi gwo evènman ke limanite pral konnen e pa t janm konnen nan vi l, se pa pi gwo epidemi ki te tiye plis moun nan mond lan. M vle pale de la peste noire an 1334 pou rive 1353, fè anviwon 75 mil a 200 milyon mò. Malgre se yon epidemi ki te sekwe limanite, sa pa ka pi gwo evènman ke limanite pral sibi, pral eksperimante. Se pa pi gwo dekouvèt syantifik planetè ki pi avanse, se pa ni menm twazyèm gè mondyal la nèg yo ap di la, n ap pale de li la, ki se lagè nikleyè, dimwens lagè dèzetwal. Se pa yo ki pral pi gwo evènman. Non, non. Men, pi gwo evènman ke lemonn pa t janm konnen nan vi l e pral janm pa t janm konnen nan vi l, se legliz de Jezi Kris la lè l anlve sou tè sa. Ou konnen nèg yo konn sa? Pa gon bagay k ap pase la nèg yo pa konnen l. Pa gon bagay ki pral pase nèg yo pa sispèk li. Nèg yo konn sa trè byen. Se sa k fè y ap eseye fèmen bouch Labib. Y ap meprize lè predikatè e lè pwofèt avèk le mesaj du dènye tan. Poukisa? Paske nèg yo ap prepare sa yo rele w lofisyalizasyon de lantekris. Paske legliz gen pou l anlve. Se youn nan pi gwo evènman ke latè pral konnen. Lè legliz de Jezi Kris la anlve l kite tè sa a. Sa fè se pa yon sijè n ka manyen konsa. Legliz nan monchè. Sa fè nou menm anndan legliz nou dwe konsyan kiyès legliz ye. Paske gen fason w dwe mache, gen fason w toujou mache dans la crainte de Dieu. Paske gon anlèvman ki dèyè a la k ap vini. Kèk kretyen anndan legliz ap mennen vi yo nenpòt kòman. M ap di w sa, legliz ou ye ladann nan, ou pa bay valè, ou pa bay enpòtans lan, li pral anlve. Ke Bondye sekwe anndan w e reveye konsyans ou.